Si w al konte sou peyi w pou vire kòm ti jenn, w ap pase mal. Y ap di w ap mal pase pou sa w fè vye aksyon pou w ka pase mal. Tout sa k pase m pa tande m pa wè. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen aktyalite sa se konsènan Gracia Delva ak gwoup li Mass Konpa ki kraze tout rekò ki te genyen avan, rekò Roody Roodboy te mete, rekò Fantom te mete, tout sa yo nèt kraze akoz de live Mass Konpa a oubyen live Gracia Delva a. Gade videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit pou plis detay ak plis enfòmasyon. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa nap envite w fè sa kounya, gade anba videyo sa wap wè yon ti bouton ki make subscribe oubyen abòne klike sou li. Jan nou te dil avan an, nou pral pale de live Mass Konpa oubyen live Gracia Delva donk ki fè anpil eko yè swa kote ke Gracia Delva ap fè plis ke 52 mil vues sou Facebook e li fè plis ke 11 mil sou YouTube san konte e 16 mil li te genyen sou Instagram yo. Donk si n konpile tout ansanm nou kapab evalye kantite vues ke Gracia Delva fè. Donk pou vues ke live la fè, menm avan ke Gracia koupe live li a, li te gentan rive a 1 milyon. Donk nou konn wè gen de atis oubyen gen de gwoup se lè live la fin gon jou yo di ke nou fè 1 milyon, 1 milyon streaming, ebyen Gracia Delva fèl tout pandan ke lap jwe a. Se yon bagay ekstraòdinè. Donk kisa k pase, te gen anpil moun ki te gentan ap fè deklarasyon, ki te gentan ap pale, ki te gentan di ke pou yo menm se sèl Wendyy ki kapab bat rekò Roody Roodboy te mete a, kote ke l te fè 50, 51 oubyen 50 mil vues. Donk, pou moun sa yo, yo pa kwè ke gen yon grenn djaz konpa ki te kapab fè sa. E kote ke Fredly Jean Baptiste te pale, l te di ke se sèl Wendyy ki kapab mete rekò sa atè. Donk, sa pa t rete la, gen anpil deba sou entènèt la, gen anpil pale, gen anpil moun ki ap di ke, e, avan tou, Gracia Delva se yon sipèsta l ye, e pou tout sa Gracia Delva fè nan mizik lan, sa pa sifi, Gracia Delva ta sipoze fè plis toujou. E gen moun tou ki panse ke, e, Wendyy te kapab fè l tou, men nou konnen ke Wendyy se e bri l pa fè, se mizik li pa lage, se tande moun yo pa tande l ki fè ke l kapab fè sa, men Gracia Delva a tout ke l nan mizik, a tout ke l ap lage, li still bat rekò a. Donk, men kisa Fredly Jean Baptiste te di li menm. Li di fòk Aya te fè 52 pwen 2 K Facebook Live. Fòk Aya te fè 1 milyon vu pandan show a pou n te sonje tout sa l reprezante nan etchemay la. Gracia egal Gracia. Kont tout atant m pa t panse Mass Konpa te ka bat rekò yo, tout rekò yo. Konpa ret konpa bay respè. M toujou ret kwè Wendyy ka bat nenpòt rekò. Bon, pou Fredly Jean Baptiste, li toujou ret kwè ke Wendyy ka bat tout rekò. Sa vle di, sa l te di avan l kanpe dèyè l. Donk se yon gwo gwo bout deklarasyon, se yon deklarasyon tèt chaje, kote ke Fredly Jean Baptiste fin fè deklarasyon l e li kanpe dèyè l. Donk gen anpil moun ki ap pale, gen anpil moun ki ap di si Wendyy te toujou ap jwe, si Wendyy pa t gen, pa t malad oubyen l pa t viv bagay sa yo, moun te anvi wè l, moun, kit moun ki renmen l, kit moun ki fanatik li, kit moun ki pa fanatik li, li te kapab pa ka fè sa nèg yo fè a. Men moun sa yo bliye tou si Wendyy se sèl grenn rapè nan etchemay la aprè Fantom ki gen yon baz fen anraje dèyè l. Moun yo bliye bagay sa, moun yo bliye si Wendyy gen plis ke plis fanatik nan rap kreyòl la. Mwen m oze di l, plis fanatik. E fanatik li yo tèlman anpil li rele yo chinwa. Donk, Se te analiz pa nou pou n di ke rekò Roody Roodboy la, rekò Fantom nan, rekò lòt moun ki te fèt avan an kraze, kounye a la se Mass Konpa, se Gracia Delva ke l ye. Si gon moun ki gen pou l bat yon rekò kounye a la se pa Gracia Delva pou l ta bat, kounye a la pou l ta vin pase an tèt klasman. Donk, n ap kite w viv yon entwodiksyon, yon ti entwodiksyon nan live Gracia Delva pou n wè kijan travay la te bèl, kijan travay la te byen fèt. Ann swiv a avè m e n ap tou pwofite di w kite kòmantè w anba videyo sa a, Kite analiz pa w, di kisa w panse de live la, di kisa live la te manke pou ou menm.